la. Kèt, gen anpil jou m pa wè madanm mwen la, men. M pa tande de li. M pa de fè kòl. Sè, ban mwen lè. Hello. Wi cheri. Ay, m wè w jete m nèt. Kote w ye la? Ou pa janm pale avè m. Wi, e sou plas la m ye la wi. Ah, ok. Enben, kòm m sou plas la, m ap rive kote w la. Dakò cheri. Bye. Madmwazèl! Silvouplè, fè m kado 5 goud. Kokorat, ou pa ka travay? Men, si w wè m la, e pa fòt mwen non. E pa fòt mwen non. Ban m di w yon bagay. Tout kote m chache travay, m pa ka jwenn travay non. Tout kote m chache, m pa ka jwenn travay. E pa fòt mwen. Gen anpil moun k ap mennen m al nan fè zak, ban m zam pou m al vòlè afè mwen. Men mwen, e pa sa yo, m pito mande nan lari a pito. Bondye gen yon plan pou mwen. Mèsi anpil wi, mèsi. Bon, mesye, ou ale tounen kouche atè a, mesye. Mwen konn bò kote mesye, mwen konn ti pale a mesye. Kòman w ye? M la, m poze. Sa w fè atè a la menm? Ah, ou konn, move lavi k ap kale nèg. Ah, atè a ou kouche konsa menm? E baz, m reziye m frè, e pa fòt mwen non baz. M pa moun lave men mwen, m pa gen kote pou m dòmi, m pa nan anyen. Monchè, ban m fè ti chita bò kote w la, monchè. M te pale avè w tou. La, nou pèsonèl. Wi, men m pa konn ki non w rele, m pa konn anyen de ou tou non. Monchè, non pa m se Krackson. E ou menm? Oh! Cheri, oh, on doudou, bagay, ou jete yon doudou sou la. On doudou, ou jete yon doudou. Oh, mwen pa janm wè l. Ah, mwen lè, m pa t panse sa la, wi, m te manke rele w talè a, wi. Wi, poukisa w pa t rele m? Mwen lè w apre sa m te di kèt, m panse m pa t ka rele w ankò. Di m te wè w m chèche. Ah, bon, lavi a bagay konsa, ou jete m mesye. Mwen bèl, ah, mwen vin blanch. Ah, m konnen se fòk ou gen enterè pou mwen. Wi, cheri. Ah, di m non, kisa nou pral fè? Nou pral pati talè, si lòt bò. M t ap panse pou n ale lòt bò a la, men si pa gen pwoblèm ase. Ah, nou ka fè sa, wi. Ah, pa gen pwoblèm. Ok. Enben, nou prale? Nou prale, wi. Dakò. Nou fè. M se Blòk. Anchante, Blòk. Enben, ok, frè m. E, wi, mwen menm ou wè la atè a la, mwen se nèg ki pase anpil mizè. Depi m fèt m ap pase mizè. Talè a, yon ti dam ki pase m mande l 5 goud. Ti dam nan di m kokorat, poukisa m pa ka chache travay. E sa t pi rèd pou mwen, tout kote m chache, m tcheke travay, m pa ka jwenn. Monchè, ti dam nan maltrete m, e ou wè, m tou oblije kouche kouche m la, lè moun pase bon bagay m pran, lè yo pa ban mwen, m reziye mwen. E nan sa m rive mande, m chache mande travay tout kote, m pa ka jwenn. Se lavi. Men, sa vrèman fè m tris men, m kontan, m vrèman fè m tris, m kontan wè w menm m travay avè w. Monchè, se atè atè m te ye tou, nèg lari m te ye tou, se yon moun ki te leve m atè. Monchè, pa gen pwoblèm, kòm e la w toujou ye? Wi, m toujou la, m toujou la. Pafwa m konn ap mache chache, epi apre sa depi wè m soti, e la m toujou vini. E la m toujou vini. Monchè frè m, kòman m ka ede w? Monchè, m pa gen anpil anyen sou mwen non menm. Men kanmenm, m kwè, m espere e la w toujou ye, nenpòt lè ankò, m ta pase la, m ap lague tou ba, lague ba nou. Monchè frè m, monchè, kenbe sa menm, fè lawout avè l. Bondye beni, Bondye beni w anpil frè pa m. Frè m, se wout pa m sa fè m nan lari frè m. Bondye beni w anpil anpil frè m. Bondye ap fè gwo pa nan lavi w frè pa m. Bondye ap fè gwo pa nan lavi w. Kèt, se mèt. m kontan menn. M pale a mennaj mwen la. Byen kontan la menn. Kòman w ye cheri? Mwen byen wi. Mwen sanm pa wè w. Ah wi wouch, solèy la cho non se pou sa. Fò m al kot yon zanmi m pa m la, m pa wè l depi lontan menn. Kèt, fò m al kote blòzè. Oh, dat mwen chache w la baz. Alexis, monchè, ah, m pa gen rèv non papa. Si e rèv ou vin dèyè la, m pa gen rèv. Ah, monchè, sa gen la, sa gen la. Ah, chita monchè, chita. Ou konnen, lè ou pou vin pase yon moman avè m, ebyen tout moun vle evite vini. Lè ou pou pase yon moman avè m, papa. Menm. Ah, ou konnen menn, nèg la e frè. Lè ou pou pase yon moman avè m, menn, bon m ba w pran menm, menn, ou lage m, menn. Hein? Ah, monchè, bagay yo, ou konnen. M gen anpil tan m pa wè w menn, se pou sa m Monchè! M pase bò isit la menn, menn, menn. M nan lari a menn, m pa gen anyen m ap regle menn. Lè ou pase kote m menn, li bon wi papa. Ah, monchè. Ou fè m retire strès menn. Men apre sa, di m non, sa w fè menm? Kèt! M te di w m pral wè madanm mwen menn. Ou wè fanm nan menn? Wow menn, oh pa wè l menn. Fanm nan fè m kè m kontan menn baz. Mesye! Ah monchè, kòlò m gen. Ou pa gen kòlèg ankò non? Ah mwen pa gen kòlèg ankò monchè. Mesye! Ey, fò m di w bagay. An palan de sa menn. Monchè, si ou menm, ou wè fanm sa menn. Wi. N ap fè l fè senk pitit pou mwen. Ah monchè, sa e madanm pa m mwen menn. Senk pitit. Ou renmen fanm nan tout bon menn. Ou renmen fanm nan tout bon. Wi menn. Sa fè m kè m bagay ap bat fò wi menn. Ou pa renmen fanm nan vre non. Pa renmen l. Ou pap janm kite fanm sa. Kite fanm sa. Mesye wo. Alex. Pou mizè m ap pase la, ou kwè m si m nan plas ou menm. Yeah. Mesye wo, m kwè sa m t ap fè. Ah monchè, sa pa anyen kounya. Fò fè m ko wè fanm sa yon lè wi. Ah, ou pral wè talè, ou pral wè. Fanm sa pa vle wè m tou menn. Fanm nan ka trete m mal menn. Ah monchè, non, madanm pa m. Oh monchè, pa fè sa menn. Madanm mwen, sa m konnen la menn, bon bagay. Ou kwè nan li menn? M kwè nan li. Li p ap trete m mal menn? Non menn. Pase menn, m pral di w menn. Gon ti dam menn m wè menn talè ap mande 5 goud. Ou konnen nan sa m viv menn? Yeah. Monchè, manzè bouskile m menn, manzè maltrete m menn. Oh. Monchè, sa fè m mal anpil wi papa. Mwen vre menn, kilè sa pase la? Talè a la sa fèk sot pase m la wi frè. Oh. Sa fè m mal anpil wi. M te gade m jwenn madanm mwen la, e al jwenn fanm sa. Fanm la gen yon rad jòn bò la yo menn. M pa kwè li, e pa li. Jan w kwè nan fanm ou sa, e pa fanm ou an monchè. Pa menm met bagay sa nan tèt ou menm, e pa li menm non. Ok. Men baz, ou konnen. Bon, fò m rive lòt bò a wi baz. Rive, wi, m pral fè yon ti dilijans la, men ou konnen. Ebyen sa w di nou apre nou bay mwen atè a la, m pa pran menm. Sa w di nou apre nou bay mwen. Ok, ok, nou pral kenbe baz. Baz. Apre sa pa bliye bòlèt la. Ah monchè, ou konnen baz. Bòlèt la. Ya, ou konnen baz. Ou konnen baz. Ya. M ka ri yo anpil wi cheri. Ou pa mwen sèlman non bebe. Ay, m gen zen pou m ba ou. Oh, mwen t kontan pitit, ou konnen se moun zen m ye. Ah, m gon mennaj la pitit gade, m renmen l tèlman renmen l men m konnen m li renmen m tou. E wè? Ay wi, m konfye nan li anpil. Eh, sa sèlman m ka di ou nan renmen mennaj sa, fèt anpil atansyon. Ay, ou konnen, mwen m renmen l gade li renmen m, li demontre m li renmen m deja. Okontrè cheri pandan m pral wè l la, m kontan wè epav. Kijan ou kontan wè epav la? Wi, yon moun pav k ap mande. Ou konnen, moun sa yo k ap mande nan lari a. Ah, antoulèka ou fè move bagay. Ah, m gen la pou m tou ale paske mwen m pa t sou bò l menm. Oh, ou pa t gen pou te fè sa. Ah, pandan m fè l paske, okontrè cheri, m gen pou m ale. Ou tande m ta pral wè yon moun la, n a pale. M kontan wè w cheri. Mwen menm tou. Ah, bye bye. Madmwazèl, silvouplè, fè m kado ti zak non. Mèsi. Silvouplè, m gon ti bagay nan tèt, ou ka retire l pou mwen? Ki ou fè nan eta sa? E mwen menm mwen la nan eta sa, e bon, se fanmi m pa gen, e nan lari a, e moun ki ban m ti bagay pou m manje. Pou m, talè a menm ke gon moun ki sot fè m mechanste, m mande l 5 goud, li bouskile m, li choute m atè a, li voye m, apre sa li vire l ale. Mwen esiye m se lavi a men. Ki jan w fè konsa? Bon, e sa k fè m konsa, monchè m pa gen manman, m pa gen papa, m vini Sendomeng, pase Ayiti pa t bon mwen, m pa gen fanmi pou lonje men ban mwen. Tout moun m jwenn sou wout mwen, gen pou minimize m, pou m pa sèmante pou m pa manje. Talè yon zanmi m rankontre nan wout la, li pa menm rekonèt mwen. Li ban mwen 100 goud, m al achte yon bagay pou manje. Kounye a mwen ap pase ti swaf dlo a, m mande ti kay dlo a pou m ta bwè. E lavi a pa bon mwen menm. Antouka, menm se yon moun la, ou kontan. Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Gen bon moun sou tè a wi Jezi. Senyè w ap fè yon pa pou li nan lavi a. Mesye, ki se de ti patnè sa zanmi m nan t ap pale a? Jan m wè l la, pa sanble yon move moun non. Men se lavi, mwen espere wè l ankò.